Hello zanmi m yo, kòman nou ye? Kòman nou ye fan mwen yo? Jodi a nou ka vini avèk yon video kè kontan, kè m kontan, kè m kontan. M konnen gen moun ki a di konsa ke dat sa m pa t vin remèsye nou. Wi, si nou pale, n ap gen rezon. Sa fè m di si nou pale n ap gen rezon, paske m te sipoze fè sa deja, m te sipoze pase remèsye nou deja. M te di non. M ap vini yon sèl vini, m t ap tann mwen fin fè 4000 è a, epi pou m vini yon sèl vini pou m vin remèsye fan mwen yo. Mes amours. Nou ka remake foto a, videyo a flou, m pa parèt twò klè, bon, n ava eskize mwen. Mwen pase pou m vin remèsye nou, pou m vin di nou mèsi, mèsi, mèsi ankò. Mwen pa gen mo. Mèsi pou 1000 abòne sa ke nou fè m rive reyisi, san nou menm pa ta ka reyisi vrèman vre. E mèsi ou menm ki t ap ede m woule playlist. E mwen di w mèsi tou. Mwen rive avèk 1000 konbyen abòne. E mwen fè 4000 konbyen è. Se gras a nou menm. Mwen menm pa te ka fè l pou kont mwen. Se gras a nou menm ki fè jodi a m ka di ke mwen se yon YouTuber. Donk, mwen remèsye nou. Travay la pa ankò fini. Okontrè, se kounya pou mwen travay pi di toujou. Lè mwen lage videyo yo, cheri doudou m yo, menm jan nou te konn abitye fè l la, nou gade videyo yo e reklam yo, cheri m yo, nou pa rate gade yo pou mwen, paske se a reklam nan pou m ka arive atenn objektif lan. Donk, mwen remèsye nou, mwen vrèman pa gen mo, mwen vrèman satisfè. Mwen di nou mil mèsi, mèsi, mèsi. E mwen pa yon engra. Ay, ay, ay. Mwen pa yon engra. Se paske m t ap vini yon sèl vini, m te di konsa ke fò m tann mwen fin fè 4000 è a, epi m ap vini yon sèl vini pou m vin remèsye nou. Mes amours, Fenya pa gen mo. Fenya pa gen mo pou l remèsye nou. Kontinye travay, kontinye sipòte Fenya pou Fenya ka rive kote l bezwen rive a. Mes amours, mwen renmen nou anpil, mwen renmen nou anpil fan mwen yo. N ap toujou rete konekte, n ap toujou rete ansanm. Lè m lage videyo yo, pa meprize yo, pataje yo, kòm dabitid, kòm ou toujou fè l. E ou menm tou, ki te gade videyo yo, m di w mèsi. Ou menm ki pa t gade yo, mwen di w mèsi tou. Paske gen moun ki fè m sa. Depi yo wè m, Sè Louna, oh, felisitasyon. Wi, depi w gade l, li bon pou mwen. Yo di m ba w love la, kon m rankontre ansanm avèk yo. M di yo prete m telefòn nan. Prete m telefòn m fè yon bagay. Lè m gade, yo pa abòne vre. E gen moun tou, se pa fòt yo. Gen moun ki pa konn kòman pou yo abòne. Gen moun ki pa konnen lè yo fè sa, se wi, lè yo fè sa, se non. Yo pa konn kòman pou yo fè l. M pa jije nou mal cheri m yo, m pa kondane nou, paske nou pa konnen. Lè nou ban m ti pous la, nou ban m ti jèm tèt anlè a, li fè m byen. Se tèt anba a ki pa fè m byen ditou. Sa ki anba vle di m pa dakò, m pa renmen l. Ebyen mes amours, kontinye sipòte Fenya, kontinye ban mwen love lè m lage videyo yo. Mwen remèsye nou anpil. Mèsi, mèsi. Se te byen pou nou te ansanm. Ciao!